Yo, nou bay pwoblèm wi Ayisyen. Nou bay pwoblèm anpil, anpil, anpil pwoblèm wi men. E m pa konnen se pa fè yo fè nou sa, si se fou nou fou. Oswa yo dejwe nou, ti pèp sa m pa konnen sa k pase ankò menm. Yo, ban m di nou sa k pase anndan bagay Biden sa la menm, sa k fèt la nan tyè Pòtokap la la. La nan tyè Pòtokap la. Yo, yon nèg Gonayiv ki vin vwayaje pa Okap. Kounye a la, misye fin tcheke. Ay di tout lè l ap tcheke a paspò e nan men l, sa k paspò e tcheke tout bagay. Misye fin tcheke kounye a la li chita, l ap tann avyon. Pandan li chita l ap tann avyon, lè li pipi. Kounye a la, pandan li sot pipi, l ap chèche paspò e kote paspò e li pa wè l. Kounye a la nan pete deblozay, yo ay gade nan, yo ay gade nan kamera, lè yo gade nan kamera, yo wè lè misye t ap tcheke. Tout lè l ap tcheke, gen yon moun bò kote l. Pandansetan, misye pa t janm wè moun bò kote l. Moun sa yo wè bò kote a misye a, yo pa ka wè tèt l nan kamera a. A di depi la fò w wè bay fim, bay mistik pirman k ap regle la wi menn. Ou konprann? Sa vle di yo voye zonbi pran paspò a misye. Ou konprann? Kèk bon pwochen, kèk fanmi ki konnen ti jèn nan ap vwayaje, ou konprann? Yo, nèg la bay twòp ben si vwayaje la santi bon tankou m. E sa yo mete nan ma yo wi menn yo. Ayisyen nou mal anpil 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 wi menn yo voye zonbi pran paspò a jwè a wi menn sa di nou anile ti nèg la la a di nou fèy rete la la bay rete Gonayiv si li devni yon bandi demen si Dye vle oubyen sa li devni li devni se sa kap fè moun nan byen antouka ayisyen nou merite pou yo ban nou twofe nan mal nou konprann pou yo ban nou twofe pou mal la di nou fè plis mal sou latè e nou menm e nou menm pou yo bay twofe sa. Gadon pèp.